Sa m ap di w la, depi tou toujou ap di m on pil bagay, ou wè m gen rezon m kounya? Ou wè m gen rezon m wi. Ou mèt pale, e pa w rete bouch be w pa di anyen, ou mèt pale. Ou wè m gen rezon. M p ap ka sipòte bagay sa non mwen menm. Tout jounen ou pale anpil pou mwen, tout jounen ou pale anpil pou mwen. M pa janm p ap pale non. Se twòp pou mwen. A ou pa di anyen. Non, cheri sa m pa ka di anyen non la. Kounya w wè verite an. M pa ka di anyen. Ou wè verite an kounya. M kite veso pou l lave, m di pou l pa sou 3 m mouri. Ou wè l pa fè youn epi tou l vire do l li pati. M p ap ka sipòte bagay sa non mwen menm. M pale twòp. M pale twòp, m pale twòp. Tout jounen m pale anpil. Gen lè kòm m fout pi deyò nan kay la, m ap jwenn yon solisyon ansanm avè l. M pa ka sipòte bagay sa mwen. Cheri mwen, mwen andan chanm nan. Dakò. Chach. Kouz mwen, kòman ye kouz? Monchè kouz, m pa wè kòman m ka prezante w eskiz mwen. Wi m dakò m antò kouz mwen paske m sòti, m pa t menm di nou menm travay la m pa t gentan fè l. E m pa t di nou si m t ap sòti. M pa konn èske w ap eskize m kouz mwen. Bon e granmoun kay la, e pa ou k ap peye kay la isi a? Non kouz, m pa panse sa anyen, si w ta eseye konprann mwen paske w pa konn sa k te pase ki fè m te sòti a. M dakò m antò. Men m chwazi mande w eskiz kouz mwen. M mande w anpil eskiz kouz mwen paske m pa ta vle kouzen m nan konn bagay sa paske se li ki toujou ap defann mwen kounye la m pa wè m gen rezon la. Ou wè w ap byen jwe. W ap eseye konprann mwen kouz, silvouplè. Oh, antre papa. Mwen byen la. Anfòm. Cheri m ap vini. Dakò. Bezwen w devan. Kounye a sòti, m kite yon travay pou l fè, l pa fè l, kounye a l ap vin mande m eskiz. An ki eskiz m vle? Sè, m vrèman renmen adorasyon ki te gen nan legliz la. M santi m beni men. M vrèman renmen prèch pastè a t ap preche a men. Waw! O Seyè Dye papa, di yon mo pou nou souple anba kowonaviris sa k ap boulvèse mond lan. Ou gran pa gen anyen ou pa ka fè. O souple, delivre nou nan kowonaviris sa non Senyè. Monchè kouzen, depi m vini m jwenn kouzin mwen la, m gentan wè pou ki rezon k rele la. Bon, m mèt di w menn, m monte nan kay la, m jwenn ou pa fè travay ou menn. Anpil, li pale anpil, men lè oblije gen rezon, m pa ka di anyen, m pa ka di anyen, m oblije di m ap tann ou vini pou m ka pale avè w. Men m ta renmen konnen kisa k pase w. Monchè kouz, m pap ba w manti kouz, ou gen rezon, men m pa wè kòman m ka desann mwen anba w ankò kouz pou m ta mande w eskiz, paske wi m antò, m santi konsyans mwen ap repwoche m. Si m ta esplike w rezon an kouz, m pa vle pou m pral esplike w rezon an epi pou m mete w nan deziyon avèk madanm ou. Se paske yon lè, pandan m chita lakay la, epi l ap di m de bagay ki pa fè m byen, sitou l te gen yon zanmi l ki vini. Epi m santi m pa byen. Apre, m wè le maten, genlè lè l wè m nan kay la, sa ba l pwoblèm. M te jis al chita anba yon pyebwa. E konsa, m te wè yon patnè k rele Ti Louko. Li di m li te rele Ti Louko. Epi l te pale avè m, epi l te ban m nimewo telefòn mwen. Pandan m annik fin sòti konsa, epi misye rele m. Epi misye te voye Uber vin pran m, men m dakò m antò paske m pa t di nou kote m te ale. Anplis, m pa t fè travay ke n te ban m fè yo, kouz. M mande w anpil eskiz, kouz mwen. Bon, pandansetan m ap di w sa, li pale, ou konprann, men lè se madanm mwen, m oblije tande l paske se li ki te travay yo. Menm lè li pa yon obligasyon, paske, men kòm veso te sou bagay la, n ap sòti. Li fè l yon fwa, men kòmsi m pa t ap asepte sa fèt plizyè fwa, paske ou pa la pou lave veso nan kay la, ou konprann. Men sèlman, men, Mwen a la m pa ka di anyen, m pa ka di anyen paske la l gen rezon. Ou wè l ap pale pou kò l wi, m pa ka di anyen, ou wè. Kòm se sa w di men, a vle di menm, kay Ti Louko a w t ale oubyen yon lòt kote w te ye? Non, li menm ki te voye Uber vin. Ou konnen Ayisyen, Ayisyen l te wè m ap pale, men m pa t sipoze deplase san nou pa t konn kote m t ale. M dakò m gen dwa. Monchè, m ap di w yon bagay. W ap sonje depi premye fwa lè w vini, lè m al chache w, nou vini nou fè yon chita, nou pale. M pa di w pa fè zanmi men, ou konprann? M pa di w pa fè zanmi. Ou konprann? Paske pa gen moun nan vi a ki pa gen zanmi. Ou konprann? Men fè pridan men, ou konprann? M pral pale a madanm mwen pou m wè kòman m ka bwè l. Menm lè l gentan di anpil pawòl wi. Men m ta swete sa yo pa rekòmanse. Se yon fucking peyi man. Bagay yo vrèman konplike. Bay maladi, le mond bloke, nèg pap fè anyen. E leve poste tout jounen. Bagay sa fòkè. Menm lè l gentan di anpil pawòl wi. Men m ta swete sa yo pa rekòmanse ankò tande. M ta swete yo pa rekòmanse men paske m toujou an favè w se vre men la m pa ka di anyen. Sa fèt devan m men vrèman kite yo pa fè. Monchè kouz m tap di w anpil mèsi, anpil mèsi kouz. Paske jan m wè kouz mwen gentan resevwa m la lè m salye l la, l trete m pa t byen an bouche m santi l ap difisil pou l ta padone m. Kòm se ou k mari l, m panse si w pale avè l li ka konprann mwen. M ap pale avè l men m wè kòman bagay la ka fèt. M ta swete sa yo pa rekontinye men. Non kouz m poko fè tout sa, sa p ap repwodui kouz. Bon m pa konnen si l ap asepte. Bon m ap fè l asepte kanmenm paske w gentan nan kay la yo. Ou konprann? Ou gentan nan kay la. Ok. Mwen dakò kouzin. An ale. Alo? Yo, John, ey, Marvin, sa k ap fèt? Anfòm wi, Ti Louko, ou menm sa k rete? Ah, ou konnen, n poze menm, sa k cho? Ah, ou konnen nou la menn, nou la, n ap gade menn. Monchè, depi avantyè an menn, nou pa pale non, e kòman, tout bagay te pase byen? m t ap pale w sa, man, lè m t ap di w, man, m pa t sipoze fè sa, man. Ou konnen lè pandan m ap rantre lakay mwen, man, lè m panse m ap gentan rive anvan moun yo, man, moun yo gentan rive anvan m, man. Monchè, depi sou jan m wè m salye kouzin mwen, man, tèlman sezi lè m wè kouzin mwen gentan chita la, man. Lè m rive anndan, m jwenn li chita nan salon an, man. Lè m salye l, man, jan l reponn mwen baz mwen, m santi bagay yo pral di pou mwen, man. Paske m santi m antò tou, man. Konsyans mwen ap repwoche m, m pa t sipoze pati, man, pou m pa t di moun yo ki kote m fè yo, ki travay m pa fè, man. Damn! Sa vle di ke la, man, moun yo rantre avan w, ou pa t gentan fè travay yo avan w sòti a, moun yo rantre avan w. M te tou dekwaze sou ou vit fè, epi lè m dekwaze sou ou menn, epi lè pou m tounen nan pran tan m prale, epi moun yo gentan rive menn. Sitou jan kouzin mwen on dam ki pès menn. Monchè menn, m p ap ba w manti menn, ou wè si w pa tande m ankò konnen se entènèt m pa genyen yo mete m deyò menn. Tèlman m santi reyaksyon kouzin mwen an, jan l reponn mwen an monchè, bagay yo pa pral fasil pou mwen menn. Non, men sa vle di ou antre, ou di ou salye yo, yo reponn ou mal, men yo pa di w anyen jiskaprezan. Ah bon, m poko konn sa kouzen m nan pral di m non, men jan kouzin mwen an kanpe a, men, anfen, sèl Bondye ki ka di yon bagay mwen la, anfen. Tèt chaje. Ebyen sa w konnen w ap fè la menm? Sa vle di pandan w lakay lan la, e manzè nan kay lan kòmsi bay ou konnen li renmen, l konn abitye di ou fè pou li yo. Sa w ap fè, ou konprann sa m di w lan, si w wè veso sou pi an, w ap lave yo, ou pase twal mouye, e ti travay ki plizoumwen fòkè yo, tankou lave banyo, men ou parèt ou lave banyo kòrèkteman. Jis pou fè kè l kontan, wè si l a bliye sa menm, sa w panse? Monchè, monchè, m ap eseye fè sa menn, m ap eseye fè sa, men m pa kwè l ap padone m, baz. M pa kwè l ap padone m. E si w pa tande m ankò, menn, e si w ta eseye rele m nan voye mesaj ban mwen, wè m pa ta reponn, monchè, ou mèt konnen sa la rive, menn. Non, pa fin di y ap mete w deyò, monchè, ou pa konnen. Ou konn sa m di w la. Jan mwen kanpe la, baz mwen, m p ap ba w manti, m p ap ba w manti. M pa wè chans pou mwen ankò k ap rete la menm. Poutan menn m rele w la e di m t ap di w menn ki jou k ap disponib, ki jou w ap disponib k ap pi bon pou ou kòmsi pou n te ka fè lari an, nou te pale an menn, tèt chaje. Ah monchè, pou le moman la e pa sa k nan tèt mwen la menn, se reflechi m ap reflechi la e si m mete m deyò ou si m pral rete menn, se sa yo k ap domine m la. Non, e pa ba tèt ou pwoblèm, yo p ap mete w deyò monchè. Ou pa konnen, menm jan depi m vini an menn ak yon ti tan menn fi a te kòmanse ap banm move jan menn m pa vle ditou fè ankò. Bon, ou konnen, kouzen w lan, kouzen w lan yon bon grenn li ye, m panse tann misye rive sou ou epi, oubyen tou ou ka rive sou misye avan, di misye ou te sòti, men sa k te pase, men sa k te pase, misye ka padone w menn, sa w panse? Bon, wi, ou konnen menn, se kouzen m nan k tou ap defann mwen menn, e li tou ap defann mwen. Jodi a, si lè l t ap sòti a, l te di m li menm a madanm li, e devan madanm li te di m konsa, lè yo retounen, yo vini, yo pa jwenn anyen, se sa, konsa pral fèt. Anben ok menn, n ap pale yon lòt lè, jan m di w la, si w pa tande m mèt konnen m nan lari, se entènèt m pa gen menn, sa se. N ap pale yon lòt lè menn. Ah, e pa gen pwoblèm non menn. Alò, ma gentan ba w bri pou m konnen kòman sa te pase. Ah, men pa gen pwoblèm non. E pa gen cho, respè. Ya, pòte w byen menn. Anfòm. One love. Ya. Kat mesye. Moun yo antre avan Marvens men. Jan misye di madan kouzen an fòkè men, èske yo p ap riske met misye deyò? Bon, m swete Bondye pran kontwòl la wi.